Sa w gen pou di m? M ap fè travay mwen deja, deja ap fè kòlè, w ap plede rele m. Sa w gen? Di m non. Enhen. M pral tiye tèt mwen, tande. Poukisa? Sou kont moun Facebook. Kisa yo fè w? Yo, ou sonje chanèl la w kreye pou mwen ki se Papa Zen. Kòman? Papa Zen Komedyen Ayiti. Ou te di w lòt bagay dyèz? Dyèz Papa Zen Komedyen. Yo pa janm abòne. Kisa? Yo pa janm fè anyen. M pral tiye tèt mwen poutèt sa. Men pa yo ki di ke yo pral fè, ke yo dwe fè kreye yon paj pou yo? Wi, yo menm ki di m sa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yo di m kreye paj la, epi yo pa abòne. E sa yo fè? M pral fann yo ak kout manchèt. Moun fè, m ap rache tout nèt. Moun fout. Non, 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 papa, non. Ki bagay non sa? Non! Pa fè sa! Oh, m pral fann yo. Papa! Non, non, e non, se enposib. Ou pa ka di m kreye yon paj, ou pa ka al abòne, poukisa? Poukisa? De ki prèv, de ki manigans? Poukisa yo pa al abòne? Hein? Eskize. Papa, kote w pral la? M sou kòlè. Tansyon m monte 32 pa 8. Ah, chita! Gade, deja ou fè 328 Maladi! Maladi. Kounya l monte a 372 maladi m fè. Papa! Non, m pral kraze moun Facebook. Non! Non, kisa? Non, pa kraze yo. Tika, kite m tande, Tika. Tika, kite m. Ou wè mwen menm, m pa jwe. Si ke m te konn jwe, ou pa t ap rive nan laj ou a wi. Aktyèlman ou gen 42 zan sou tèt ou. Si m pa t konn pote w, e w ap ri, m pral ba w yon bagay. Papa! Kite m! Woy, papa pral tiye moun Facebook mesye. Bon, kounye a kote Ti Kamèl fè la? Depi maten l leve l pati, m pa konn kote l fè. Ale wè l pa met sandal nan pye l, e m di l gen pikan, chen yo mechan devan. Kote pitit la fè la? Manman, m gon zen pou ou. Kisa? Ban mwen pitit mwen. Papa di li pral tiye tèt li sou kont moun Facebook e YouTube. Sa l gen avè yo? Poukisa menm? Paske yo pa abone nan chèn nan, yo pa mete yon ti kè e yo pa abone sou kont Facebook la tou. M konnen l bezwen. Bon, Tika, m konnen papa w bezwen yon ti kè pou l pati, men l pa bezwen al touye tèt li. Manman, e pa ti kè sa, se like, like, pataje, like, j'aime, like, kè, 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 like. Ah, bagay Facebook la, kote lè moun yo renmen sa. Wi. Men l konnen tout Papa Zen konnen tout moun renmen l. Wi, men moun yo pa abone sou chèn nan, yo di l fè yon chèn men yo pa abone. Se sa. Men sak pase moun yo menm pitit? Pou di yo ta kite Papa Zen touye tèt li? Tika pitit mwen, jan wap pale la, èske w konn non chanèl la pou moun yo ede Papa Zen pou yo abòne Papa Zen? Wi, m konnen chanèl la e mwen kreye l pou papa wi. Non chanèl la rele dyèz Papa Zen Komedyen Ayiti. Men kote sa moun yo pa ka fè a pou yo kite Papa Zen gen pwoblèm avèk tèt li a, men fò Papa Zen bay li tou. Yo pa konn non chanèl la. Enben fò Papa Zen bay li tou. Wi, nou pral fè Papa Zen bay yo. Nou pap kite l touye tèt li, nap fè l pou l bay li. Hein pitit mwen? Nou pa ka pèdi Papa Zen konsa. Papa Zen! Papa Zen, vin non! Nap rele menm nou deja nève deja. Vini, vini Papa Zen, pa fache, vini, vini Papa Zen, vini. Talè, talè map vini, map vini. Paske yo toujou di konsa, depi yo pa gen, depi yo pa gen pou ba ou, se ke yo gen pou diw. Pa sa? Wi men Papa Zen fò w pale, si yo pa konnen Papa Zen, fò w pale, fò w pale. Yo pa konn non channel la papa. Yo pa konn non channel la, dat yap bay channel la, tout la, dat yap bay channel la, tout kote yap bay channel la, tout moun ap pale channel la, kòman? Bon si pitit la pat di m sa la. Men mwen kiyès ki rele m nan? Nou menm ki rele w Papa Zen. Oh! Bon chita. Non ou mèt chita, map chita la. M pa konprann sa yo di a. Ti Kamèl vin la tou cho tou bouke, Papa Zen pral touye tèt li poutèt moun Facebook pa abòne sou YouTube, yo pa abòne sou chanèl la. Map tiye tèt mwen menm, map tiye tèt mwen. Non Papa Zen pa fè sa, se ou pou pale Papa Zen, se ou pou di, pale ki pale di ba yo chanèl la. Kiyès pou m di a? Moun yo. Ou mèt pale. Kote pou m di yo a? Ou mèt pale Papa Zen, yap tande, ou mèt pale. La? Ou pa bezwen gade okenn kote, gade devan w lan pale, bay non chanèl la. Kisa pou yo fè pou yo abòne Papa Zen? Moun Facebook tande byen, tout moun Facebook, tout moun sou YouTube, se pou nou ale pou nou abòne sou chanèl la. Nap tape dyèz Papa Zen komedyen Ayiti. E pa konsa w te di m li ekri? Wi. Papa Zen komedyen Ayiti. Non se Dyèz Papa Zen komedyen Ayiti. Ah ok. Ou byen tande moun, al abòne sou chèn nan e al like. Ou tande sa pitit mwen an di, al abòne, al pataje, al like sou chèn Papa Zen an. Dyèz Papa Zen Komedyen Ayiti. Abòne, ban nou ti like, yon ti kè pase m bezwen yon ti kè pou m al Jakmèl. M ale tande paske m pral fè yon bagay dèyè a. Mèsi anpil pitanm. Ale, ale Papa Zen. Pa fè sa ankò Papa Zen pou touye tèt ou. M pap batay avè w ankò. Moun Facebook ap abòne. Oh, y ap abòne? Wi, y ap abòne. Ok. Y ap abòne. Mesye. Gad papa ta pral tiye tèt li pou Facebook e YouTube. Sa se gwo zen.